Forêt des amoureux et fidèles, c'est le nom de cette forêt. Yo te arive bay forè a non sa, se akoz te gen de moun ki te renmen youn lòt. Yo te renmen pou tout bon, yo te amoure, yo te fidèl. Se nan forè sa yo te konn vin fè womans yo, kòmsi m te kapab di w forè sa se te lakay yo. Nan jou yo t ap mouri a, jou Bondye t ap pran lavi yo a, yo te mouri bouch nan bouch. Depi lè sa, yo tou rele forè a, Forêt des amoureux et fidèles. E forè sa te tou vin kòm yon detektè des faux amoureux et infidèles. Depi w pa amoure tout bon vre, ou enfidèl, forè sa ap dekouvri w. Misye ki fenk gen ti mennaj li, mwen pa konn si e pèdi li pèdi, oubyen si e voye yo voye l ki fè l vin tonbe nan forè sa. Yo vin fè womans, vin fè ti lago yo, vin pran plezi yo. E se la forè a pral bay misye prèv èske mennaj li a renmen l e fidèl avè l tout bon vre. Ou mèt vin nan forè sa ou pa wè pyès moun, toujou gen yon fi oubyen yon gason ki la kanmenm. Misye ki t ap vini wè ti pitit la, misye tonbe ap gade l, kòmsi se yon moun ke li konnen, li tonbe ap gad ti pitit la. Epi li tonbe fè l babay, ti pitit la gade l epi li fè l babay tou. Lòt nèg la pa konn anyen k ap pase. Epi misye mande l nimewo. Rapid, ti pitit la itilize yon taktik, li bay misye nimewo l. Lòt nèg la pa konn anyen k ap pase. Se damou l ap damou li menm. Se womans li ke l ap fè. Ti pitit la li menm, l ap bay misye nimewo l. Lè l fin bay misye nimewo l, misye ba l respè epi l ale. Lòt nèg la pa konn anyen k ap pase. Se damou l ap damou li menm. Pou mwen menm, misye se nan syèl li ye. Misye pa sou tè a. Paske sa k ap pase a, misye pa konn anyen. Se womans li l ap fè. Misye ap mache, misye ap gade ti pitit la, epi l ap fè l babay. Gen de medam k ap vini, misye al frape avè youn, bo! Epi misye di eskize, dezole, e pa fòt mwen. Epi medam yo ap gad misye, epi yo prale. Misye li menm li kontan paske li pran nimewo ti pitit la. E sa k nan tèt li. Lòt ti medam yo, yo menm y ap gad misye pandan yo prale, y ap twaze, fè grimas. Misye li menm pou li menm, yo mèt te ba l yon kalòt, sa pa regade l. Paske li gentan rekipere nimewo a. Yo menm yo toujou rete, y ap damou, pran ti plezi yo, fè ti womans yo. Pandan ke misye li menm li pa konn anyen k ap pase. Misye al kanpe nan yon distans pou li obsève yo, l ap gade yo, jan y ap damou antre yo. Epi ti pitit la rive di misye. Bebe, m swaf dlo. Ou swaf dlo? Ok, tann mwen la, m pral achte dlo, tande. Mwen pa konn si yon taktik ti pitit la itilize yon fason pou misye ale pou lòt nèg la ka vin pale avè l. Epi vwala misye gentan wè mouvman an, misye kouri ekri l rapid. Mesaj la fin jwenn ti pitit la, li gade l, li pran pòz li etone, kòmsi li pa konn sa l ap fè a. Pou mwen menm, li konn sa l ap fè a trè byen. Misye wè l k ap gade l, misye di l pou l vin kote l la. Ti pitit la, se yon bagay ke li t ap tann. Li souri epi li kòmanse ap vin jwenn misye. Donk, epi, pandan l ap vin jwenn misye, misye li menm l ap toujou ap gade l k ap vin kote l, l ap souri. Epi ti pitit la fè yon ti kout je pou l gade si lòt nèg la p ap vini. Epi li kòmanse mache pou l al jwenn nèg la. L ap file al jwenn misye, donk li pa met nan tèt li menm misye ka vini li vin bare l a lòt nèg sa. Donk li ta rete nan plas li, epi li ta di lòt nèg la vin kote l pito, yon fason ke si li vin jwenn lòt nèg la avè l, li ka di ke e pa fòt li, se nèg la ki vin kote l. li menm li deplase menm l al kot misye, l ap mache pou l al jwenn misye. Donk, li toujou ap fè ti rega dèyè tou piti nan yon fason pou l gade si nèg la p ap vini. E sa pa anpeche misye ti rega sa yo l ap fè a pou l gade si lòt nèg la pa vini, p ap vini an, pa anpeche si tout fwa misye vini, li p ap bare l depi l chache yo anndan forè a. Donk, li toujou kontinye destinasyon l, objektif li se al jwenn misye kote l ye a. Donk, nou poko konnen èske misye ap kwaze l kote l ale a oubyen misye p ap wè l. Donk, ann swiv kisa k pral pase. Li rive kot misye. Donk, lè l rive kot misye, misye kòmanse ap pale avè l. Epi l ap pale a misye tou, ti souri, misye kontan paske li vin kote l, epi ti pitit la tou, li kontan tou, l ap souri paske se kòmsi m te kapab di w li te anvi wè misye e li pa t ka tann pou sa te rive pou misye ta ale. Se kòmsi yon plan l te itilize. Misye li menm l ap vire, l ap tounen, se kòmsi se fanm ni. Misye sot achte ti dlo l, li trè kontan, l ap vini, epi li gade biw, li pa wè tifi a kote li te kite l la. Misye vire toupatou, l ap gade pou l wè. Pou li menm, m te kapab di w misye panse se jwe l ap jwe oubyen lè misye rive bò pyebwa, li gade, li menm fouye tèt li tout dèyè pyebwa nan yon fason pou l gade si se pa kache li kache. L ap gade toupatou, l ap gade. Donk, misye kòmanse enkyete paske li pa ka wè kote li te kite l la, l ap chache, l ap. Epi li kòmanse ap rele, "Cheri! Bebe!" L ap rele l pou l wè, epi li arive wè yo, boum! Epi misye avanse tou piti pou li rive kote li ye a. Misye kòmanse nève paske li te kite l yon kote, lè l gade li wè l yon lòt nèg k ap fè ti womans yo tou, menm jan li t ap fè a. Donk, misye vin kòmanse enkyè, men misye toujou ap kontinye pou l gade kòmsi m te kapab di w pou misye, li poko fin asire vrèman vre èske se fanm pa l la. Men li wè l ap rive sou li pou l wè a kiyès li ye menm. Epi misye ale tou piti, l ap vin dèyè yo a. Yo menm yo pa konn anyen, yo toujou kontinye ap pale antre yo. Misye ap gade vizaj nèg la e tifi a. Kan misye rive sou tifi a, yo etone. Epi misye sezi, l ap gade yo. Pandan l ap gade yo konsa, epi tifi a ale pou l apwoche sou misye. Misye dekachte dlo a, l voye l sou li, piw! Epi tifi a tonbe atè a, epi misye pran sachè a, l tou voye l sou li tou, misye vire do l ale. Tifi a kòmanse ap kriye, misye ale pou l manyen l, li ba l yon kalòt, baw! Epi misye te anvi al fè reyaksyon pou l te kouri sou tifi a, li wè li antò, epi l ale. Ti pitit la kòmanse ap kriye atè a. L ap kriye paske sa fè l mal, tout sa se misye ki koz pou li menm, epi e pa vre se ou menm ki koz. Si tout fwa ke li pa t al kot misye, li te rete kote yo te kite l la, tout sa pa t ap rive. Si misye te vin jwenn li t ap pale a lòt nèg la, nèg la te ka padone l, li te ka itilize yon agiman l konvenk misye ke li pa t ap di l anyen, se yon enfòmasyon l t ap mande l, etsetera. Men li kite misye kenbe l. Kounye a soufrans pou li. L ap kriye, li pa konn sa pou l fè. Donk, se sa ki forêt des amoureux et fidèles. Depi ou pa amoure ou enfidèl ou vin nan forè sa, l ap dekouvri w.